Hey guys, mwen nan ki zòn mwen ye la, Leson? Ou Mayi Gate. Mwen nan zòn ayewopò Mayi Gate. Men, m vle w wè zòn sa an kòmansman l. E sa m ta renmen w wè nan videyo sa jodi a, m ta renmen w regade l ankò nan 10 an. M ap esplike w pou ki rezon m ta renmen w regade l nan 10 an. M ap tounen nan zòn sa. M ap vin montre w ankò lè w retounen w p ap jwenn fatra sa atè a. M ap vin montre w ankò kisa blan an ka fè. Alò lè m di w blan, mwen di w blan, swa blan panyòl la, oubyen blan, blan, blan bon blan. Pou ki rezon m ap fè tout demach sa a? Ti zòn sa a se bò ayewopò a, ou vire bò Gérald Bataille, ou antre ladan. Men, jodi a, mesye sa a ou wè la a, resan? Yeah. Yeah. Ki fenomèn nan? Esplike fenomèn nan pou mwen. E, nòmalman, fenomèn nan se kisa l ye? Se yon pakèt Kiben ki debake la, sou ti bout tè sa a la kote ou wè nou ye a la. Donk, sa yo fè, se yon seri de moun ki vini, ki kite Kiba, ki vini, dèfwa yo pran Ayisyen yo marye avèk yo pou yo kapab gen rezide la a. Legal. Pou yo ka legal la a, e pwosede whatever sa yo vle a, kòm depi ou rezide la a. E lòt bagay yo fè, yo fè acha, yo, nòmalman, yo fè acha, yo ale Kiba. Ok. Ralanti pou mwen, ralanti pou mwen. M pa vle wè m ap filme yo. Sa se klèb pa yo. Sa, yo vin la, yo fè night club yo. And gade pou wè, night club la gen vit ladan. Slow down. Ralanti. Men yo. Se kòmsi yon moun te fè yon dokimantasyon, yon videyo pou l montre w epòk lè Siryen kòmanse debake an Ayiti. Men ni, ou wè li? Kiben yo ki vin la, y ap vann pwodui, y ap achte pwodui, y ap marye ak Ayisyen, Ayisyèn, pou yo ka gen papye legal. Pandan nou tout, nou menm nan dyaspora, n ap veye, n ap kouri, n ap kouri. Non, non, dyaspora k ap kouri, ki di l p ap vini. Men Kiben an vin la nan yon ti zòn, li pran zòn sa pou li. Now, Sa e vilaj yo. Sa e vilaj pa yo, kote yo vin vann pwodui. Mwen menm, mwen gen plan pa m pou yo tou. M p ap di w sou Facebook, jouda. Yeah, men gade, men misye, misye bouche bouch. Yeah, yes, yes. But, slow down, slow down, monchè, ou kondi twò vit. Gade la pou wè. Yo pot bagay sot Kiba trè pe, men yo menm tou yo vini. Now, sa k gen la kounye a, yo kòmanse achte ti kay nan zòn sa yo la, yo kòmanse ap devlope l. Gade yo k ap negosye. Yo achte pèpè ale tou wi. Achte pèpè, achte bagay ale. Now, men de bagay m ap montre w. M ap vin la nan pwochen 5 an pou m fè videyo ankò pou m montre w kijan katye sa a chanje. M ap montre w li. M ap montre w li. Pou m montre nou, nou menm Ayisyen, kisa nou ta dwe fè. M ap montre nou, men zòn nan la, Kiben an fèk vini, men kote yo achte pèpè. Sa e ti zòn yo, sa e zòn, yo rele zòn, yo pral rele l ti Havana trè byento. Yeah, Little Havana. Men, ou kondi twò vit. Men yo, men yo, yeah. Men Kiben yo, ki vini, yo vin achte pwodui pou yo al revann Kiba, yo rete nan zòn nan. Sa a se nouvo gwoup imigran kiben ki kòmanse viv Ayiti, vin Ayiti. Ankò, ban m repete l ankò. Se kòmsi nan 1960 yo, yon moun. Yeah, men yo. Se kòmsi nan 1960 yo, yon moun te filme e mesye siryen yo, ale. Mesye siryen yo k ap vini an Ayiti. Epi kounye a nou tout ap kòmanse kritike yo, n ap joure yo, se vòlè yo ye, se etranje yo ye, se sesi. Men te gon lè yo pa t byen tou an Ayiti. M ap montre, m ta renmen w gade ti videyo sa byen pou w gade kisa konplezans ka fè nou. Nou menm ki ap pran peyi nou, n ap joure l, n ap sesi, n ap sela. Mwen menm an premye k ap joure Ayiti a. Men m kòmanse montre w sa, men ni, men kiben yo. Men kibò yo ye. Se kòmsi Ayisyen k al Chili kounye a. Eksepte yo menm, olye ke yo vin, yo vin isit, yo vin chache djòb nan men Ayisyen, jan Ayisyen al chache djòb Chili, yo vin pran pou pote lakay yo, vin chache opòtinite. Men yo. Men yo. Men yo. Sa k ta di Ayiti ta yon tè dòpòtinite? Anmwey, m antrave. Ban m mete videyo sa a, ban m mete m nan videyo a an ka ke yon lè pou pitit mwen ap gade ke m te retrase istwa kominote kiben an ki kòmanse etabli an Ayiti, lè w wè zòn sa yo rele Little Havana, lè w wè gwo building ap konstwi ladan, enben pou n pa di ke nou menm Ayisyen nou te wè sa. Johnson te gentan wè l deja pou nou. Men videyo sa tou m fè pou ou a, men ni kounye a m soti sou wout la, se nan zòn, wout sa ou fè pou ale ayewopò, zòn Mayi Gato ye a. Yeah. Ti videyo sa m fè pou ou a tou, m ta renmen w kòmanse gade li nan yon lòt fason. Opòtinite. Dyaspora gen kòb nan men w. Opòtinite. Ok? Oportunidad. M ale.